Hello, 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 hello. Bonjou, bonswa tout moun. Espesyalman a tout moun ki toujou abòne ak chanèl la. Ya, ki toujou gade videyo, yes. E ki toujou kòmante, k ap ekri nou pou nou kapab fè biznis nan ansanm. Sa fè m plezi. Salitasyon a coach Valentina. Se yon gwo coach, lè m pale de coach, se moun ki nan TLC. Depi w nan TLC, ou se coach. M salye coach Darline. Respè pou ou. M salye coach Frito. M salye coach Milan. Yeah, tout lòt moun yo m pa salye yo, m pa gen chans site non yo, nou konnen. One love. M toujou avè nou, pase nan fè biznis la ansanm. Se konsa. Se men nan men n ap vanse. Ou menm ki pa enterese fè biznis, sa pa nan lide w, e nou pa ka kont ou. Ou menm tou ki pa kwè nan biznis lan, nou pa ka kont ou. Just se sa. N ap jis avanse avèk moun ki vle avanse. Ya, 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 se sa, se sa. Se yon bagay konsa l ye. E jodi a, nou vin pale ansanm avèk nou. Pote gwo, gwo nouvèl pou nou, pou nou fè nou konnen ke èske yon moun ta va pa renmen chita lakay li pou l ap fè 500 a 1000 dola met nan pòch li pa mwa, pa 15 jou, pa semèn. Sa depan de travay moun nan fè. Nan TLC a, se konsa l ye, just se chita lakay ou epi w ap fè lajan. Ya, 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 se konsa, e pa lajan k ap vin jwenn ou non, se ou k ap al chache depi w nan biznis lan. Depi w nan biznis lan, se lajan w al chache, w ap fè lajan. Dakò? Nou konnen nou rive nan yon fen ane, nou nan mwa desanm, se yon jou de kado, yon jou de Nwèl, yon jou de fèt. E m salye tout moun. Yeah, bòn fèt. M tou di nou bòn ane. Félix Navidad, dakò, se sa. E n ap avanse. Yon biznis pa yon jwèt. Pou fè biznis, fò gen yon devouman, fò gen objektif, fò gen yon desizyon, pa vre? Si w pa gen yon desizyon, pa gen objektif, kòman w ap fè fè biznis? Ya, se yon bagay konsa l ye. Jodi a, nou kontan twouve nou ki se 16 desanm 2021, ane a ap avanse, ane a prale, mwa a prèske fini. Pwofite letan, fè biznis ak TLC. E li k ap ede w avanse. E mwen, si m nan TLC, m pa ka pale de lòt biznis ke TLC. Ya. Ya, se sa. Opòtinite a se ladan m twouve l, se la pou m pale nou. E li pa gen echèk, li pa gen echwe. Depi w fè pati de TLC, pa gen echwe, pa gen echèk. Yeah, m panse gen anpil moun k ap di konsa ke, ah, se paske w ladan fè w ap di konsa. Wi, paske m ladan, men ok. Èske m t ap janm dakò moun vin fè kòve avè m? Non. M p ap janm dakò moun vin fè kòve ansanm avè m. Si m nan kòve, m ap bat pou m soti. M ap chache yon moun ki pa nan kòve a pou m akonpanye l. Se sa l ye. Men m p ap janm dakò moun vin fè kòve ansanm avè m. Kanmenm si m ap pale de yon bagay ke m ladan, ke m anndan li, yo, se paske bagay la nòmal, paske m santi m nan po m, just m ta renmen pou kèlkeswa moun li te ka ye a, ki ta renmen fè yon ti biznis. So, de tout fason ou ka fè biznis, just m pa ka di w vin fè biznis espesyal. Men just m ka jis di w mwen m nan yon biznis k ap fè m byen, ki fè m mache byen, so, ki fè m peye bil mwen, m peye bil mwen alè, atan, yeah, m ka jwenn lajan mete gaz nan machin mwen, nan moto m san pwoblèm. Yeah, lè m ap deplase tou, si m pa fè deplase ni nan machin ni nan moto, m kapab peye machin jan m vle. Yeah, epi bil mwen peye nòmal san pwoblèm. Just se sa. Se de sa ke m ta renmen pale avèk tout moun. M ta renmen tout moun, tout moun ta renmen alèz. So se sa, men tout ta renmen alèz. M ka pote mesaj la pou ou, san pwoblèm. Sa se nan biznis li ye, se pa angajman m ap mennen w pran avèk okenn nan, se nan biznis m ap mennen w antre. Hein, si m ta va di yon moun konsa ke dja jodi mwa desanm sa la, e se yon fen mwa nan ane a, sa n ap fè? M gen yon gangan la, so misye travay byen, men misye travay byen, ann al kot misye non, pou m wè sa misye ka fè pou nou, paske nou pa ka pase ane a konsa. Nou pa ka kite lòt ane a louvri sou nou konsa, li pa gen dwa fini pou nou konsa. Ann kòmanse nan fen dane a. m panse anpil moun t ap akonpanye m, manti? Anpil moun t ap akonpanye m, so. Ban m ban nou yon ti egzanp pou moun k ap pale, gen anpil moun ki pale avè m ki di m konsa ke kòman fè yon biznis, se envesti pou yo envesti pou yo antre ladan. Ki biznis yon moun ap fè ou pa envesti ladan anvan w antre ladan? Ki biznis yon moun ap fè ou pa envesti anvan w antre ladan? Tout biznis w ap fè fò w envesti. Yeah, of course, fò w envesti. M ka chwazi vann galon dlo sa, ti galon dlo sa, m ka chwazi vann yo. Ok, si m di bon m pral fè yon komès, m pral vann dlo. Ti galon dlo sa yo m wè isi a, gen kote yo vann yo. Lontan yo te vann 10 goud, kounye a konnen tout bagay chè, yo vann 20 goud, yo gen kote yo vann 15 goud. Ok, m ta pral di m pral vann ti galon dlo. Ok, kote m pral jwenn dlo sa pou m vann li pou m fè biznis lan? Di m ki kote m pral jwenn li. Si m pa depanse, m pa envesti kòb, èske kote m ap jwenn dlo sa pou m vann li? Si gon moun ki ta di ok, l ap ban m galon dlo sa oubyen mèt sa avèk 5 pèso. L ap ban m galon dlo sa ak 5 pèso, ok? Kounye a mwen menm pou m vann yo a 10 a 15 pèso. A di m kapab fè 10, m ka fè 10 pèso, m ka fè 5 pèso sou chak galon m achte. Imajine, ok, ok, m vle fè biznis sa, kòman m pral fè fè biznis sa? A ki opòtinite m di m pral fè biznis la, paske m pa vle envesti? Hein? M pa vle envesti. Kòman m pral fè fè biznis lan? Tout sa w fè fò w envesti. Just, ki avantaj ki gen nan TLC a, nou pa konnen a ki lòt biznis n ap fè, biznis ke nou wè ak de grenn zye nou, oubyen biznis ke n ap pale de moun ap vann nan mache, bagay sa yo. Men ki avantaj ki gen nan TLC? La, m achte galon dlo sa la, m achte yon kès dlo konsa pou m vann. Ok, m gentan konnen konbyen m ap fè sou li, paske m konnen a konbyen m ap achte l. Ok? Kounye a la, se sèl fason sa, kòb m depanse a nan dlo a, se sèl fason sa m ka tire l, se vann dlo a. E kòman m ka vann dlo a, se swa ke m pwonmennen dlo a, oubyen m chita yon moun ap vin achte dlo a nan men m. Pa gen lòt fason ankò m kapab fè biznis la, si m ap fè nan biznis dlo sa. Ok. M chwazi m antre nan TLC. Se envesti m envesti, konpayi a di lè w antre fòk w achte yon package, paske ou fenk antre, fòk gon bagay nan men w pou degaje w. Ya, se yon avantaj li ba w. A w ap fenk antre nan biznis lan, ok. E fò w achte yon kès dlo sa a wi, ki nan biznis lan pou kapab kontinye biznis lan. Menm lè ke se 5 fason ou kapab fè lajan, men imedyatman ou achte yon kès dlo nan dlo konpayi sa, TLC a pou kapab fè lajan, ou gentan konnen ke kòb ou depanse nan TLC a, dlo a ap gentan fè w tire kòb la ak tout benefis. Tandike sa parèt la, yo di w lè w antre nan biznis lan, konpayi a fò w ka ba w yon website. Kote ke ou kapab vann pwodwi nan 150 peyi. La kounye a la, m gen yon patnè ki te nan biznis lan ki fenk antre, li poko menm gen yon semèn. Li fè 200 dola nan biznis lan. Li poko gen yon semèn non. Pwodwi yo, lè l antre nan konpayi a, pwodwi yo pou konpayi a voye ba l la, li poko menm resevwa yo. Ya, li poko resevwa yo, li gentan fè 200 dola. Sa vle di, fò w konprann biznis lan pou fè biznis lan. Fò w sakrifye w pou biznis lan pou kapab fè biznis lan. Fò w envesti tou dabò nan biznis lan pou kapab fè biznis lan mache. Ya. So, ya, gen moun ki di kòman misye fè 200 dola. M ap esplike w. Misye fenk antre nan biznis lan. Pa bliye w di 5 fason w kapab fè lajan. 5 fason kòman li ye? Ou fenk antre nan biznis lan, ou gen yon website kote ke chak menm jou a ou antre nan biznis lan, ou jwenn yon moun achte yon pwodui sou website la, sa pa depan de pwodui a moun achte a, se ou kapab fè 20 a 40, 60, 80, 100 dola. Sa pa depan de pwodui a moun achte a. Ann pran egzanp, gen moun ki antre, gen 5 moun diferan ki achte 5 pwodui sou paj misye a, nan menm epòk li antre a. La, li gentan fè 100 dola. Chak moun sa yo, li fè 20 dola sou yo. La, konpayi a di konsa, lè w vann 5 pwodui, ou fè sa ki rele G5. Ya, ou fè sa ki rele G5, kounye a la, ou vann 5 pwodui avèk 5 moun diferan, ou fè 100 dola, konpayi a di ou fè sa ki rele G5, li ba w 50 dola paske ou fè G5. Ok? Kounye a la, non sèlman konpayi a di ou fenk antre nan konpayi a, ou fenk fè G5. La, ou fè G5 la, an nan menm antre a, nan menm epòk la, nan menm mwa a. Konpayi a fè w kado 50 dola kòm bonis, ya, paske ou fenk antre, ou fè G5. Epi, li fè w kado 100 dola. Sa se pa kado li fè w kado non, sa li ba w li pou moun k achte pwodui yo. Paske sa gentan siyen depi yon moun achte yon pwodui, w ap fè 20 dola. Si w gen 5 moun k achte 5 pwodui, ou gentan fè 100 dola. Lò, li fè w kado 50 dola, paske w fèk antre, ou fè G5. Ou gentan gen 150 dola. Kounye a la, li ba w 50 dola ankò pou G5 la w fè a. La ou gentan gen 200 dola. Sa di ke ou poko menm kòmanse biznis nan, ou gentan fè 100 dola. Ou annik enskri jodi a, nan menm jodi a ou fè 100, 200 dola. Atò imajine w, si ou jwenn chak jou, ou ta va jwenn 5 moun achte 5 pwodui sou paj biznis ou. La, li p ap 100 dola, li p ap 200, l ap 150 dola paske ou gentan fè l deja. Premye rantre ou gentan fè, kounye a ou kontinye ap fè l, w ap touche 200 dola sou chak moun yo, konpayi a ba w 50 dola paske ou gen 5 moun k achte, ou fè G5. Èske nou konprann? Just se sa k biznis lan. Ou wè tout fason ou ka fè lajan. Tandike, si w achte pwodui ankò gen lakay ou, ou vann li, w ap fè benefis. Kounye a la, si jodi a la, epi ou pale avèk yon moun, moun nan deside vin fè biznis ansanm avè w. Moun nan rantre nan biznis lan, men se sou paj biznis w la moun nan rantre. La kounye a imedyatman la, ou gentan fè kòb. Ya, kounye a moun sa ou mete a, moun sa li menm tou li di, ah, misye te mete, men konbyen kòb misye te fè sou mwen wi, m pral chache moun pou m mete tou pou m ka fè kòb. Moun sa ale dja li chache yon moun li mete, li fè kòb. Li chache yon moun ankò li mete li fè kòb. Tout moun sa moun nan mete a, moun nan fè kòb, konpayi a menm tou ap peye w tou paske se ou ki te mete moun nan ki fè moun nan ka mete moun nan. Se tout avantaj sa gen nan biznis lan. Kounye a, moun sa ou te mete a k ap mete moun nan. Moun nan mete ap mete moun, kounye a la w ap vin pran ran. Kote w ka rive nasyonal direktè, kote konpayi a ba w 1500 dola ameriken chak mwa. Tout tan w rete aktif. Aktif la vle di chak mwa w achte yon grenn pwodui. So m nan konpayi, m ap fè lajan. Chak mwa m achte yon grenn pwodui pou m rete aktif. Ya, si sa gen 40 ki vle, chak mwa m achte sa. Si m pa ka achte sa, m achte yon lòt pwodui. M ka fin achte sa ki gen 40 ki vle nan konpayi a pou m ka rete aktif, epi m vann sa pou lajan, m fè benefis de sa m t achte a. Sa vle di, m aktive paj mwen, epi m vann pwodui a kou m pa pèdi. Pa egzanp, dènyèman, m gon moun ki te mande m yon tetri nan konpayi a, pwodui ki pou nèg k ap fè spò, bay sa pou medam ki bezwen fè dèyè yo nòmalman. Se nan dat m te dezaktive. Nan epòk la moun nan mande m pwodui a, m tou achte pwodui avèk kòb a moun nan, m aktive paj biznis mwen, epi m ba moun nan pwodui li, e m gentan fè benefis nan pwodui a. Ya, a vle di se yon biznis ki san pwoblèm. Just se hot, ou hot sou biznis lan, just ou mete w update nan biznis lan pou w fè lajan. Paske konpayi a ap bay lajan, konpayi a gen lajan, ou menm si w vin nan konpayi a se pou w vin fè lajan. Si w enterese vin fè lajan menm jan ak mwen, tout moun ki nan konpayi a, se met vin avèk yon detèminasyon pou w kapab fè lajan nan biznis lan, se sa li ye. Sa vle di ke, m panse moun yo k ap di konsa ke yo pa ka vin fè kòb nan konpayi pou yo envesti yon lajan, Just, m panse ke si se yon moto w t achte, si se yon moto w t achte, ou te mande Bondye padon, e pa sa m ta vle pou k rive non. Ou annik achte yon moto tou nèf pou 50 mil konbyen dola, ou di moto sa w pral ban moun li kontra, oubyen ou pral fè travay sou moto a, ou pral pran moun pou t ale pou ka fè 2 gouden, epi demen maten w leve w pa wè moto a. Pa bliye, pa bliye, san di sa, pa bliye moto a. Depi w fin achte moto a, se yon sèl fason w ka fè kòb ak moto a. Sèlman kouri fè moto a kouri. Kit se ou ki kouri, se konsa. Kit se yon lòt moun ki kouri, se yon sèl ki kouri. Men TLC a menm ou chita lakay ou, pa ni nan pousyè, ni nan solèy, ni nan lapli, w ap fè lajan. W ap dòmi, w ap fè lajan. Èske ou konprann? Just se yon biznis li ye, se yon biznis nòmal, se yon biznis anliy li ye. Dakò? Amazon, èske ou janm, ou Amazon, depi lè yon moun moute sou Amazon pou achte yon bagay. E lajan, lajan yo fè avè w. Lajan yo fè avè w. Just, ou peye shipping, ou peye pwodui a, ou peye dedwànman, yon pakèt bagay. Just se sa. Sa di lè w gon biznis an liy, ou wè tout kòb ou kapab fè. Just se sa. Epi se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. M panse ke nou ka fè biznis lan san pwoblèm. Dakò? An nou fè biznis lan, m just m panse ke nou p ap regrèt. M toujou la avè nou, nou kapab ekri mwen, kontak mwen sou videyo yo epi kite kòmantè, chat.